Hey guys, kisa nou regle? Kisa nou fè de bon? Kijan nou ye? Kijan nou santi nou jodi a? Se mwen menm ankò San ki vini avèk yon lòt videyo pou nou. M swete ke nou trè byen avèk Jezi epi nou konnen kijan bagay la ye. Avan m kòmanse videyo m yo, jan m te di nou, m ap toujou pataje yon ti vèsè ansanm avèk nou. E jodi an vèsè m ap pataje ansanm avèk nou an, se nan Jak premye vèsè 13 ki di, Que personne lorsqu'il est tenté ne dise, C'est Dieu qui me tente, car Dieu ne peut être tenté par le mal et il ne tente lui-même personne. Sa se ti vèsè m te vle pataje ansanm avèk nou jodi an. Videyo m pote pou nou an, se yon ti resèt. Nou pral fè yon ti diri blan avèk kalalou. Sa se yon resèt ke m renmen anpil, ke m vrèman renmen manje. M pa renmen manje l ansanm avèk sòs pwa. M pral lave men m. Donk, premye bagay m pral fè, se vyann mwen. M renmen diri a kalalou avèk zèl poul. Oh! Se tèlman bon si nou poko manje. Si nou poko manje diri a kalalou an, si nou pa fè l avèk zèl poul deja, eseye fè l avèk zèl poul. Zèl poul mwen yo deja nan sèl avèk sitwon, avèk vinèg. Sa se premye bagay ke m pral fè, se netwaye vyann nan epi chode l pou m ka marine l. Pandan dlo an ap chode, m ap kòmanse ansanm avèk epis mwen. Gen moun ki nòmalman yo blende epis yo pou yo gen yon gwo po nan frijidè yo pou yon bon ti tan, men mwen menm m pa fè sa souvan, m pa fè sa souvan, m pa t fè l, paske m pa fè m gwo manje souvan, donk m pa fè sa souvan. De tout fason, m renmen lè m pile ti epis mwen. M twouve l gon lòt gou, sa raple m peyi m, sa raple m Ayiti, m twouve l gon lòt gou ke lè w blende l la. On dirè l pi gou. Fèk la, m gen pwawo, m gen lay ansanm avèk pèsi ke m pral pile. M ap raple nou guys, pou nou sonje ale abòne ansanm avèk chanèl sa. M di nou sa deja, n ap gen anpil bèl videyo m ap pote pou nou. M ap pot anpil bèl videyo pou nou. Nou p ap regrèt abòne, pataje, epi renmen chèn nan. Kite yon kòmantè si se pa konsa w fè manje l. Si se pa konsa w fè diri ak kalalou, kite yon kòmantè di m kijan w fè l. Mwen menm se konsa m fè pa m nan. Jan lè m jan m konn di, mwen pa yon kwizinyè, men m jis renmen fè manje. M renmen manje, m renmen fè manje. Pe enpòt kòman ou fè l, di moman ke w renmen l e di moman ke w kontan ansanm avèk sa w ap manje a, se sa ki enpòtan. M ap mete youn aprè lòt paske pilon m nan pa gwo, se yon ti pilon tou piti m genyen pou yo ka pile byen. Epi m pa manje piman, donk m pa met piman. Si w vle ou ka mete piman, ou ka mete jiwòf, piman, magi. M pa manje magi, m mete jis ti epis sa ki pa gen, ki se jis epis seche ke yo, ki ladan yo. La m ap rajoute yon ti sèl. Yon ti kiyè sèl, se pa yon gwo kiyè li ye, se yon ti kiyè tou piti ke ou ka rajoute nan epis ou. Ok. Bon, m panse epis lan bon la. M lave li 2 fwa avan m chode. Si w vle lave 3 fwa, si w vle lave 4 fwa, se ou menm. Ok, la m pral mete epis mwen. la, m te di nou, a la plas de Maggi, m itilize epis sa. M rajoute paprika. M renmen rajoute paprika paske li ba l koulè. Li pa vrèman pike, men li ba l koulè. M ajoute yon ti lwil doliv. M ajoute yon ti kal sèl. La, m ap melanje. Ok. Ok guys, se sa, m retounen. La nou rive pou n al kwit vyann nan. M ap kòmanse pa chofe yon pwalon, m mete yon ti lwil ladan l. M ap itilize lwil doliv lan. Epi nou gen vyann nou an la ki te marine deja. M ap met rès lan kwit anba. Ok. M tou rajoute kalalou. Se yon manje lazy. Moun parese ke m ap fè. M tou m pa konn si gon lòt jan ke yo fè l. Mwen menm se konsa ke m fè l. Kalalou sa ou pa pran anpil tan pou kwit. M konnen lè manman m ap fè kalalou, li toufe l, pi l fè l bouyi yon pakèt bann tan. Men kalalou sa pa pran anpil tan pou l kwit paske m pa renmen pou kalalou an twò kraze. Donk, menm se poutèt sa m renmen fè l avèk zèl poul tou, paske zèl poul yo pa pran anpil tan pou yo kwit. Donk, menm mezi tan kalalou a pran pou kwit lan, menm mezi tan zèl poul lan pran pou kwit. M ap rajoute yon ti zonyon ladan l avan m kouvri l. Se nan sa pou m ka bay kalalou yon ti gou. M konnen l pral pran gou nan sòs vyann nan aprè, men m renmen rajoute yon ti epis sou li tou pou l ka ba l yon ti gou deja pandan l ap kwit lan.